Premye bagay chokola genyen ki fè dans le temps gen sèten moun ki te konn rele l molécule de l'amour, se fenilétilamine. Fenilétilamine se yon molekil ki egziste nan chokola, se yon òmòn e ki gen yon efè espesifik sou òganis nou. Se espesifikman yon andòfin pou moun ki nan domèn medikal, ki nan andòfin se kisa? Se de molekil ki yo menm e inibe, bese sansasyon de doulè lakay ou e pèmèt ke w relakse. Donk fenilétilamine egziste nan chokola. Li se yon andòfin ke gon gland nan baz sèvo a ki rele gland pituitè ki sekrete pou ou e fenilétilamine. E wòl fenilétilamine se pèmèt ke ou gen, lè w gen doulè, li bloke sansasyon doulè a pou ou e li pèmèt ke w relakse. Li stimile anvi, li stimile dezi e li pèmèt ke w relakse. Youn nan bagay ke nou jwenn nan chokola tou natirèlman. Donk, e sou baz sa, anpil moun, dayè yo menm rele l afwodizyak sou baz sa, paske li stimile le désir. Donk, sou baz sa, chokola se yon bon bagay. Donk, se premye bagay ke li pote nan òganis nou de bon. E m ta dakò avèk kesyon atribye la 14 fevriye a, jan n di, paske on efè afwo, donk afwodizyak, donk nou pa rayi sa antouka. Lè n ap pale lanmou, nou pa rayi sa. Dezyèm bagay ke chokola fè ki bon pou òganis nou, e m vle tout moun swiv emisyon sa a jiska lafen, paske se pa ke nou vin di bon bagay de chokola pou medam yo sèlman. Ya, fòk nou gade, fòk nou balanse avantaj e enkonvenyan. Donk nou nan avantaj yo aktyèlman. Dezyèm eleman se antioksidan. Donk li gen de flavonoyid e de polifenòl, se de non. Donk nou pa bezwen sonje yo fòseman, men konnen ke li gen de antioksidan e ki bon pou òganis nou. Chokola pote anpil antioksidan. E ki wòl antioksidan nan òganis moun? Raple ke lè nou di antioksidan, se de molekil ki gen kapasite pou kenbe selil yo trè jèn. Donk lè kò w gen twòp, a lenvès dantioksidan, lè kò w gen twòp radiko lib, se de eleman ki vyeyi selil moun rapidman. E ki di yon selil ap vyeyi, di moun nan ap vyeyi antanke moun, e l ap vyeyi avèk ògàn li yo tou. Paske se selil ki a la baz de la vi. Donk si w gen anpil radiko lib, de eleman ki nwi fonksyonman selil la, selil la ap vyeyi. Donk, e lè w pote radiko lib, li konbat pwoblèm sa a. E menm jan pou yon selil vin gen kansè, nou gen pou n fè yon emisyon sou sa espesifikman, e se vyeyisman selilè lan, eksè de radiko lib, disfonksyonman selil ka vin mennen nou an kansè. Donk, radiko lib, se pa enteresan, men antioksidan yo enteresan. E chokola gen anpil antioksidan. Men la, m ap tou pwofite di m ap pale de chokola nwa. Chokola nwa, yon chokola ki genyen anviwon 70 pousan de kakawo. E vrè, e lè n ap pale de chokola, nou di kakawo nan tèt nou. Ok, sitou nan domèn alimantasyon, lè w di chokola, w dwe di kakawo. Paske plis yon chokola gen konsantrasyon an kakawo, w ap wè gou a pi amè, men li plis bon pou sante w. Vèti n ap pale la, se yon chokola Ayiti, pa egzanp. M pa di se sèl Ayiti ki gen bon chokola, men ann pran egzanp, ke ou fè l, e san w pa mete lèt, paske lè nou pral rantre nan konplikasyon, ou pral rann ou kont kisa w ap fè ren w avèk chokola a lèt. Chokola ki bon pou sante, pou w jwenn vèti ke n ap site la, feniletilamin ki gen pouvwa afwodizyak sou ou, e ki trè bon pou relakse w, e pou w jwenn antioksidan yo k ap kenbe selil ou jèn, fòk se yon chokola ki gen an mwayèn 70 pousan konsantrasyon e bar de chokola a, fòk se kakawo. Sa se trè enpòtan. Donk, antioksidan yo ap kenbe selil yo trè jèn, enpeche yo vyeyi, enpeche yo ba w maladi.